Hey, e pa zo konn bouyi, se pat manman w pa tap konn gou bouch ou. Timoun, nou wè sa k nan men m la, yon manyòk, timoun. Gade nou pran l, nou koupe l, nou kale l konsa, timoun. An won, nou vide dlo pou nou lave l, timoun. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje, timoun. Se mwayen sa nou kapab ede m pou m pote pi bèl videyo pou nou, timoun. Gade, m mete dlo epi m pral mete l bouyi, timoun. Adje, li bon. Mwen koupe l an de, timoun. M rale yon papye sik, m chache yon plat, timoun. Whatever sa nou gen an, nou byen plat li, timoun. Epi m te mete lwil mwen cho, timoun. Epi m lage l nan lwil la, timoun. Adje, timoun o! Si nou pa gen bannann lakay nou, nou gen sèlman manyòk. Men kòman nou kapab prepare yon ti bagay trè espesyal, timoun. Pandan l t ap fri a, m te prepare yon ti pikliz, m mete sou li, timoun. Vrèman bon, trè espesyal, timoun. M pa kache di nou, ou pa ka fè diferans ant bannann fri a avèk manyòk fri a, timoun. Li vrèman gou, l vrèman bon, l santi bon, timoun. Adje!